sou chanèl, pa met afè m sou chanèl non. Wè moun sa, poutèt sa l fè a, mwen pa renmen sa k fèt la. Li pran 60 pousan nan videyo m nan. Li pran 60 pousan nan videyo m nan li mete sou chanèl li. Non, ça ne se fait pas. Request video removal. Li pa pou ou, mwen gen copyright. Relationship to copyright owner. Owner. M pa gon relationship avè l, I am the owner. Owner vle di, mwen se mèt li, se pa m li ye. Ok. Ok, tout enfòmasyon m gentan la deja paske m ripòte anpil ladan yo. Yo bezwen lòt email. De di fen yahoo.com. Ok. La m te di nou sa deja, la se si w vle voye yon anons ba moun nan pou 7 jou. Ou di moun nan, nan 7 jou, M ba w 7 jou pou desann videyo a. Si w pa desann li nan 7 jou, w ap gen pwoblèm avè l. Oubyen la ou ka ripòte l, ou fè desann chanèl la nèt. Blondedine Dòz sa nou vle. Balon an nan pye nou. N ap ba l on chans. Èske l gen anpil bagay? Èske l pale tenten sou mwen? Ban m wè. Sa l konn di sou mwen. Èske se yon moun k ap pale tenten sou mwen? Ann gade. E nou k ap deside wi Blondedine Edeuse. Li pa gen anpil bagay sou chanèl li a de mwen. Se bagay ameriken m wè l mete plis sou chanèl li a. Ok. Sa nou deside? An? Sa nou deside fè? Èske n ap ba l on chans 7 jou? Nou ba l 7 jou pou l retire l? Oubyen n ap desann paj li a? Paske l met 60 pousan videyo a sou paj li. M ap tann, m ap tann 10 moun pou di m sa pou m fè. Nou gentan gen 3, desann li. 3 moun di desann li. Ba l yon chans. Sheldon, mezanmi, chak lè dam sa monte nan live mwen, mwen fè m di sa, bloke l, non m pa ka bloke l. Ripote chanèl ou soti lwen pou rive la. Remove li nèt, ok. Ba l yon chans. Nou gen 7 moun ki di remove li. Desann sa plat, nou gen 8. Desann li, nou gen 9. Ba l yon chans. Nou gen 4 moun ki di ba l yon chans. Ba l yon chans, sa fè 5 moun. Desann li. Jojo Lafleur te di sa deja. Kouzin ou te di sa deja. Ou pa ka vin pran. Ok, Dany Jean Philippe di desann li. Sa fè 10 moun. So, n ap desann chanèl la. Signature. Mwen di non, pa mete mizik mwen sou chanèl lo mwen depanse pou pwojè m. Videyo koute chè, fè mizik koute chè. Ou pa kapab jis annik pran 60 pousan mizik mwen pou mete l sou chanèl ou. Vwala Magloire qui n'est pas pour le jeune. Vwala, tout enfòmasyon yo la. Email, epi nou di desann, submit. Nou submit li. That's it. Desann. Ok. Ann gade kiyès ankò. Se pou m vin montre nou se pa presyon m ap bay. Pa mete pwojè m sou chanèl nou. Ou bezwen yon pwojè m sou chanèl ou, ekri m mande m. Pa pran travay mwen mete sou chanèl nou. Nou p ap kontan, n ap regrèt li. Pa fè m sa. Ok, sa se jis kanme. Tout moun sa yo moun ki ap fè dezòd. Ayiti, Ayiti zen. Ann gade sa l di. Ann gade sa l fè a mizik la. Ok. Li mete l. Music featuring D-Perfect pou. Ann gade ki longè, ki valè l mete. Ou li genlè met videyo a nèt. Gade. Gade. De kòmansman jiska lafen. Gade. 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 M pa bezwen moun, m pa menm bezwen mande pèmisyon menm pou m desann sa. Desann nèt. Kote li? M pa menm bezwen, m pa bezwen pèmisyon. Pran 100 pousan travay la. 100 pousan travay la. Kèt, mesye, wè li tou kenbe l. M pa menm bezwen al klike sou li ankò menm. Depi w te gentan fè youn, YouTube tou kenbe rès la. Wè li? Men li la. M pa menm bezwen moun di m sa. Submit. Desann sa. Ou pran 100 pousan travay lan. Hein? Ou pran 100 pousan travay la wi. Èske sa se pou ou ankò? Blondedy Ferdinand, ki moun sa? Machann piskèt? Ann gade machann piskèt. M di nou sa, pa mete tra, oh, li genlè gentan di, men ni. Ban m wè, sa l di ladann li menm. pou Blondedy featuring D-Perfect. Mwen di nou pa mete mizik mwen. Epi imaj la pa menm bèl menm, imaj la pa menm bon paske kopye yo kopye l. Men tout bo Blondedy Ferdinand fè. M pap desann paj ou a non, machann piskèt. Ou met tout videyo a, ou pa dwe fè sa. Pa fè l. Submit. Ou te ka pran yon segond, 2 segond, ou pran tout videyo a like yo! Tout videyo a! Blondedy Ferdinand pou ou. Mizik ayisyèn. Ann gade. Ann gade. Sa w di la ou menm? Kisa w di? Sa w fè? Èske w met tout videyo m nan? Tout videyo a. Veni, veni. E nan granmoun nan m te jwenn kòb la pou m fè l. Nan ti sè a. E nan ti sè a m te pran kòb la wi. Nan lele a. Veni. Desann. Strike. Strike channel ou a. That's it. Kote ankò pou ou. M ap chache tout pou ou yo nèt. Blondedy k ap di jan l santi l. Ki moun sa? Sa moun sa di la? Sa moun sa di la? What up my people, it's your boy D Perfect. Mwen vin di w byenvini nan live Akaz. Jodi a ou pral enjoy number one lady ansanm avèk mwen pandan w chita lakay ou. Pandan w chita lakay ou, pwoteje tèt ou, lave men w, pwoteje fanmi w. Yeah! M pa ka jwe bagay sa nan live sa tou paske bagay sa yo tout gen copyright sou yo. E m fèmen sa deja, m gentan bloke paj sa. M gentan bloke w tou. Al fè ou tou. M bloke w deja, al fè ou tou. Ale ou menm. E sa moun sa di? Ban m wè sa l di. Blondedy k ap di jan l santi l ak kowonaviris la. Ah, bagay sa pa anyen. Moun sa ka pran. M pa gen pwoblèm avè l. Ah, m pa gen pwoblèm ak moun sa. Nou pa ka jis pran travay yon moun, nou mete l sou paj nou. Li pa bon. Li pa bon. Ou ka pran kèlke segond si w ta vle pale de li. Sa pa yon pwoblèm. Ou pran tout pwojè a, 100% pwojè a, ou mete l sou paj ou. Anben, Blondedy Ferdinand pou ou. Moun sa rele paj li a Blondedy Ferdinand tou. Sa k pi bèl la. Yon fake paj wi l kreye. Li mete ni ou sou may, li mete ni pou ou. Gade, gade. Ban m wè. Videyo a konplè. Ok, ann fèmen sa. M pa menm benyen mande moun menm pou sa yo. Non sèlman ou mete paj la, sa se moun k ap fè m mechanste menm. Non sèlman ke ou bay paj lan pote non m, ok, lè l fini, ou pran tout pwodui m yo konplè, ou mete yo sou li. Ok? Fèmen sa. Bay kowona fè, bay kowona fè YouTube on ti jan lan, vrèman lan. Menm pou plak mwen, pou yo voye plak lan pou mwen. Menm plak mwen an pou yo voye l pou mwen. Akoz ke paj mwen te gon on restriksyon sou li. Nou ekri yo la, yo poko janm bagay non. Ok, Art Haitian, 100%. Wè li? Se pa kòmsi se manti m ap ban nou non. Moun nan pran 100%. 100% videyo l la se pa m nan. 100%. M pa menm bezwen al gade sa moun sa fè. Ou jis mete strike la pou li. Ou konprann? Ou jis mete strike la. Men ni. 100%, ou pran 100% videyo m nan? Moun sa 20%. 20% of their video. Sa se Arnold de Miami. Sa se moun pa m, m pa fè l sa. So Arnold retire l volontèman. M pa pral bagay videyo, but volontèman cheri. Retire l pou sè w. Blondedy vrèman fache. Sa fè m gen vrèman fache. Poukisa m fè mwen fache a? Oh, sa yo bay depi mwa dout? Ok. Mwen. So, Arnold de Miami, ou pa itilize anpil, ou itilize sèlman 20%, but still delete li pou mwen, cheri, silvouplè. Konnen mwen avè w nou pa ka gen kont, but delete li pou sè w. Ok. Ou pa ka pran 100% pwojè m ou mete l sou paj ou. 70%. Mama and Fafa, Mama and Fafa Production.